me. Keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never Hello hello guys, bonjou tout moun, bonswa tout moun. Depan de lè wap tande videyo sa e depan de kote wap tande videyo sa. Donk nap deja diw byen byenvini sou chanèl nou an, ou deja egzakteman sou chanèl paw lan ki se la réalité de la vie. Alò guys, jodi a nan videyo sa nou pote 5 an gwo konsèy pou ou ki kapab ede ou avanse. Petèt ou menm ki te konnen yon moman difisil, petèt ou menm ki pa t janm kapab gen yon souri sou lèv ou, ebyen nan videyo sa jodi a nou pote 5 konsèy pou ou ki kapab ede ou pou ou avanse. Ou menm ki te pase yon move ane 2019 an, ebyen nan ane 2020 sa, apati de videyo sa, nou espere ou pran kouraj e ou repanse bagay yo yon lòt jan. Ok guys, avan menm nou antre nan videyo sa, nap salye chak moun nan ki abòne ansanm avèk chanèl lan. E ou menm tou petèt se pou la premyè fwa ou tonbe sou chanèl sa, nou deja di w byen byenvini sou chanèl la. E nap mande w tanpri tanpri tanpri, donk si w wè travay sa nap fè sou chanèl la li enterese w, pa bliye abòne, like, kòmante, epi tou pataje videyo sa ansanm avèk zanmi ou, ansanm avèk fanmi ou. Donk se konsa ou kapab ede nou pou nou avanse. Guys, nou ap antre egzakteman nan videyo a. Donk premye konsèy lan nou pote pou ou a se toujou eseye. Donk etanke jèn, anpil fwa lavi a li ap malmennen nou, men nou pa janm pran yon konsyans de nou menm pou nou di bon, te m eseye fè yon bagay. Donk eseye a li vrèman laj nan tout sans. Donk kèlkeswa sa ou wè k ap bon pou ou, ou dwe eseye, pa rete bwa kwaze, pa rete tann, men premye bagay lan nou pote pou ou an, donk ou dwe toujou eseye. Donk si nou ta pran esplike ou pandan w ap eseye a ki kalite pwogrè ou ka fè, donk videyo a li ap two long, donk sèlman mete sa nan tèt ou jodi a, di sou la réalité de la vie, ou te jwenn yon konsèy ki te di w pou te eseye. Dezyèm bagay lan guys, se kòmanse pou ka fini. Donk si yon bon jou ou pa janm leve pou di te m kòmanse yon aktivite. Ann avanse guys, si w pa janm kòmanse anyen, li objektif ou genyen an, kòman w ap kapab fè reyalize li? Ou dwe toujou kòmanse, kòmanse yon aktivite kanmenm. Jodi a menm mete l nan tèt ou di ou gen devwa pou w kòmanse yon bagay. Donk, apati de sa w ap kòmanse a, donk Bondye kapab beni ou ladan li, konsa w kapab wè rèv ou, li kapab reyalize, ou kapab rive atenn objektif ou. Twazyèm bagay lan guys, pou nou pa pèdi donk, se aprann pou w ka konnen. Ou pa kapab leve chak jou. Gen anpil fwa nou genyen opòtinite pou nou aprann. Gen de fwa nou genyen yon moun ki kapab ede nou, ou menm ki nan peyi etranje, donk ou kapab al travay, ou kapab ale lekòl tou. Donk pa rete chita bwa kwaze pou fè tout tan w ap travay ansanm avèk moun. Ou dwe konnen fòk ou aprann pou w ka konnen. Donk si w pa aprann yon metye, kisa w ap konnen? Si w pa janm aprann anyen, ou p ap janm konnen anyen, ou p ap kapab reyalize anyen, absoliman ryen nan lavi ou. Donk ou dwe toujou mete w nan yon eta, nan yon disponibilite pou w kapab aprann. Paske a chak fwa w panse w konnen, ou pa janm konnen ditou. Donk ou dwe toujou kouri dèyè konesans. Ou dwe toujou prè pou w aprann, toujou dakò pou w aprann. Ou kapab aprann nan men kèlkeswa moun nan. Avèk yon konsèy ou ka aprann, ale lekòl, ale nan inivèsite. E pa paske w ap travay jodi a pou di donk m pa nan nesesite pou m aprann anyen ankò. Donk ou dwe toujou prè pou w aprann guys paske sa li ap ede ou anpil anpil pou w kapab reyisi ansanm avèk lavi ou. Donk jan mond lan li ap dewoule jodi an, moun ki gen konesans yo ap soufri e ou menm menm ki pa vle aprann, ki pa vle mete konesans nan tèt ou, wa di m nan jou k ap vini yo mond lan li pral pi difisil toujou. Donk kisa w ap fè? Se sa k fè nou vini avèk 5 gran konsèy sa pou ou, paske nou santi donk sitou pou jenès lan li pa vle aprann. Donk ti ponyen ki vle aprann nan li minim. Donk jodi a nou konseye w fòk ou aprann. Katriyèm bagay la se tande pou ka konprann. Donk ou dwe toujou tande. Pandan w ap aprann ou dwe toujou tande. Tande pou ka konprann. Donk ou kapab pase yon kote ou tande yon moun ap di yon pawòl, akoz ou tande l lè w konprann sa l di a, grenn pawòl sa kapab sèvi w. Ou kapab tande menm ke moun nan li p ap pale avè w. Donk ou dwe toujou pran leswen pou w tande. pou w kapab konprann, paske si w pa tande, ou p ap janm kapab konprann. Ou dwe toujou mete w nan yon eta pou w tande, pou w kapab konprann. Donk, senkyèm nan, e dènye konsèy la nou te pote pou ou nan 5 konsèy yo, guys. Senkyèm konsèy la di se pratike pou ka byen fè. Donk, ou dwe toujou pratike pou kapab byen fè. Donk, sa w aprann lan, sa w tande a, donk sa w eseye fè a, donk ou dwe mete nan pratik. Tout w ap pratike l toulèjou, toulèjou, toulèjou. Donk, se konsa w ap kapab fè l pi byen. Donk, m espere apati de jodi a, ou tande videyo sa a, m espere 5 gran konsèy sa yo, 5 gran mo sa yo, nou pote pou ou a, nou espere ou mete yo an aplikasyon. Donk, sa kapab sèvi w pou lavi ou, sa kapab sèvi w pou lavi pitit ou, e sa li kapab sèvi w osi pou lavi fanmi ou. Donk, premye konsèy la, se te toujou eseye. Donk, pa janm chita bra kwaze, etanke jèn nan, ou dwe toujou eseye. Donk, dezyèm bagay la, se kòmanse pou kapab fini. Donk, pa bliye, ou gen yon objektif, ou gen yon kote ou sòti, ou gen yon destinasyon, yon kote ou vle rive. Sa vle di, ou dwe kòmanse apati de jodi a menm, yon jou pou kapab fini. Twazyèm nan nou te di w nan, donk, se aprann pou kapab konnen. Donk, toujou mete w nan eta pou kapab aprann. Toujou mete w disponib pou kapab aprann, paske toutan ou pa dakò pou w aprann, donk ou p ap janm kapab konnen anyen. Donk, katriyèm bagay lan, kisa li te ye? Se te tande pou kapab konprann. Ou dwe toujou tande. Mete w nan eta pou konprann. Tande epi tou pou kapab konprann. Donk, senkyèm e dènye bagay la, se te pratike pou kapab byen fè l. Donk, sa w aprann lan, ou dwe mete li an pratik. Donk, lè yon moun wè w ap fè sa w ap sòti aprann nan, donk, pou l kapab wè w ap fè yon bagay ki genyen vi ladan li. Alò, guys, nou p ap rete anpil avèk videyo a, n ap pral fini ansanm avèk videyo a. Alò, sèlman sa n ap di ou, ou menm petèt se premye fwa ou te tonbe sou chanèl la, alò nou deja di ou mèsi paske ou te fè chwa pou te tande videyo sa jiska lafen. E nou espere ou te enjoy ti videyo sa. Sèl sèvis n ap mande ou, n ap mande ou tanpri pa desann sou chanèl la san ou pa abòne ansanm avèk chanèl la. E lè w fin abòne, pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou kapab toujou prezan nan chak videyo nou lage. Donk petèt se premyè fwa ou t ap tande yon videyo nou. Alò, jan n ap di w lan, ou egzakteman sou chanèl pa w lan ki se La Réalité de la Vie. Sa vle di isit la nou toujou prè pou nou konseye w kèlkeswa moun ou ye. Donk nou gen konsèy pou lajenès, nou gen konsèy pou adilt, pou jèn marye. Donk kèlkeswa moun ou ye, ou menm ki genyen ide pou w marye. Donk isit la nou genyen konsèy pou nou tout. Alò nou espere ou te enjoy ti videyo sa. Nou espere ou kòmante. Pa bliye guys, ou menm ki tande videyo sa, kite yon kòmantè pou nou anba videyo a. Donk kòmantè ou yo, yo ede nou anpil pou nou kapab avanse. Vini avèk kritik yo. Donk atravè de feedback sa yo, n ap wè kote nou fè fay, n ap wè kòman tou nou dwe avanse. Nou renmen w anpil e nou espere w ap ede nou pataje videyo sa. Donk se la nou fini avèk videyo a, pou l pa two long, n ap kontre ankò nan yon lòt videyo. Tchaw.